OEA soti yon nòt le 8 out 2022 pou avili oubyen deklare ke yo fayi nan misyon yo genyen ann Ayiti. OEA ki se Òganizasyon dèzeta Ameriken, ebyen ansanm peyi sa yo ki konstitiye sa nou kapab rele la kominote entènasyonal, yo soti yon nòt pou yo di ke apre 22 ane ke yo pase nan tantativ pou yo kreye dè enstitisyon fòt ann Ayiti, ebyen yo fayi avèk misyon sa. E yo pale ke de fòs andojèn, nou vle pale dè aktè, dè politisyen ayisyen ki ap travay, pa nan enterè nasyon an, men nan enterè pèsonèl yo. E an konplisite avèk la kominote entènasyonal, lè nou pale de kominote entènasyonal, nou pa pale de yon sosyete anonim, men kontrè lan, ki genyen de peyi ki reprezante yo pami lèkèl Lèzetazini Damerik, ki ap mennen yon politik rasis anvè le pèp ayisyen depi aprè endepandans yo. E nou kwè ke se aprè yon senkantèn dane ke Ameriken ta pral rekonèt endepandans peyi Dayiti. E nou kapab konprann nan ki konplo nou pran lè nou pale de kominote entènasyonal ki pa gen enterè pou Ayiti deplase kote l ye an. OEA fè konnen ke malgre tout travay yo fè ann Ayiti, malgre tout èd yo bay, anyen pa janm mache e se fòt yo. Yon bagay pou n konprann. Jodi an, politik lan pa fèt nan kraze brize, jan l te konn fèt dans le passé. Non, jodi an, c'est le dialogue ki fèt. Wè, se pou yo kapab pasifye yo, yo itilize lipokrizi pou fè fonksyone machin kapitalis lan. Kisa pou n konprann? Daniel Foot, dènyèman, te gen misyon pou reyini aktè ayisyen yo pou yo jwenn yon akò ant ayisyen. Lè yo pale de akò ant ayisyen, sètadi blan kanpe dèyè, voye ayisyen an devan. Nou konprann. E Daniel Foot vini, donk, li di egzakteman sa aktè politik ayisyen yo ap repete. La, si toutfwa li repete sa n ap repete, sètadi nou pa gen rezon pou nou atake, wè, yon moun k ap di sa n ap di. Wè, si nou di ameriken kraze peyi an, ameriken di wi e mwen menm ki kraze peyi an. Bon, enben sa rete la. Paske ou pa jwenn yon fòs. Ou pouse, men ou pa jwenn yon fòs ki pou stope ou. Wè, ou pa jwenn yon fòs ki pou stope ou pou ta kontinye fè fòs. Ou fon fòs, yo ba w pase. Yo kòmsi w kwaze avèk le vide. Enben, se sa k pase la. Enben, nou rete la, n ap kritike kominote entènasyonal la. Nou di se yo menm ki kraze peyi Dayiti. Nou di se yo menm ki responsab sò nou. Enben, kisa yo fè? Kominote entènasyonal la oubyen OEA oubyen ameriken pa t ap janm vini pou yo di w non se pa yo. Yo pa t ap janm fè sa. Si yo fè l, lè sa a yo ba w kote pou al manifeste, pou al fè diskou, w t ap wè tout nèg, tout lidè politik nan radyo, y ap wè choute sou OEA, y ap choute sou Lèzetazini. Non. Ekoute, politik la pa fèt menm jan. Se pa sa w di, se yo menm ki kraze peyi Dayiti. Se yo menm ki mete nou nan sitiyasyon sa a. Ebyen ki sa yo fè? Yo apwouve, yo di sa w di an. Yn fwa ke yo di sa w di an, ebyen kounye a pa gen kote pou atake yo. Kounye a ki sa w pral di? O, ebyen si nou di ke se nou menm ki kraze peyi Dayiti, se nou menm ki mete nou nan sitiyasyon, se nou menm ki mete nou nan mizè sa a. Fòk ou dedomaje nou, si toutfwa ou konsyan. Non, ou pa gen okenn dedomajman ou pral jwenn. Non, pa met sa nan lespri nou. Jodi a, si nou gen pou nou fè yon bagay, se eradike oubyen chanje politik nou genyen avèk blan. Paske mond lan ap chanje, nou menm tou, Ayisyen oubyen politisyen ayisyen, nou sipoze konprann sa e chanje avèk mond lan tou. Jodi an, wè gen 2 pwisans k ap leve. Donk ameriken, menm jan l te konn fè l avan, pa ka fè sa l te konn fè yo. Chwazi anvayi yon ti peyi. Wi, byen si, si jodi an Ayiti siyen akò avèk Larisi gen 2 sòlda ris ki ap debake ann Ayiti, oubyen Ayiti antre an patenarya avèk Larisi, sa w wè k ap pase ann Ikrèn nan, se li k pral pase ann Ayiti tou. Wè, paske Ameriken ap toujou defann enterè l, jan nou wè Larisi ap defann enterè l lan. Ayiti pa yon grand pwisans. Sepandan, nou kapab chanje politik nou genyen anvè Ameriken. Sispann, wè, mete tout chay lan sou kominote entènasyonal lan, byen si, wè, kominote entènasyonal lan, li koupab nan sa n ap viv lan. Dayè, se objektif yo menm, yo pa echwe nan okenn misyon, yo jis ap repete sa nou menm n ap repete chak jou. E Ameriken ki kont nou, e Ameriken ki sesi, de fèt, yo kont nou vre. Men, jodi a, nou bezwen retounen sou nou menm pou nou di, fòk sa chanje, e pou sa chanje, fòk nou redefini politik nou genyen ansanm avèk Lèzetazini Damerik oubyen OEA, BINUH oubyen la kominote entènasyonal. Donk, jodi a, nòt ki soti an, mwen fè videyo sa pou m di nou, se nan tenten y ap pase nou, menm jan yo abitye pase nou nan tenten. Si gen yon desizyon ki pou pran, se pèp ayisyen an ki pou pran l. E m rete kwè ke desizyon an l ap pran kanmenm, desizyon final lan, se ap yon revolisyon total, se chavire sistèm ki gen la, wè, sistèm ki ekskli yon pati moun nan popilasyon an, ki enkli, wè, dè etranje nan peyi an. Donk se etranje yo ki ap byen pase nan peyi an, men pitit tè a, se kwabosal nou ye, se bal n ap pran, se matisan nou ye. An efè, mwen espere ke nou konprann videyo sa ke m fè an. E yo jis ap repete sa nou menm n ap repete. Dayè, aprè tout èd kominote entènasyonal sa bay an Ayiti, oubyen nan tout lòt peyi, kote yo pase yo, di m kisa ki janm fèt. Anyen pa janm fèt, okontrè sitiyasyon an li vin pi prekè. Donk, mwen poko janm konnen yon peyi ki genyen jan de òganizasyon sa yo ladan l pou l arive devlope. Dayè, moun pa konn devlope moun, se moun nan ki devlope pou kont li. An efè, mwen espere ke nou konprann videyo sa a e nou reflechi sou li. E n ap tounen ankò e a chak fwa e posib pou nou kapab toujou fè ti pale.